Moun fou pa fè foli, men foli fè moun fou. Sa misye di la? M pa konprann. Èske w te konnen gen moun ki te malere ki vin pòv nan sèl moutre moun ke yo posede? Koupe sa mwen tanpri. Mezanmi koze pa pou nou m pral esplike nou. Nou tout nèt deja konnen Ayiti se yon peyi fè nwa. Mwen menm ki gen sèlman 100 goud nan men m, m di a jan mwen a la m pap ka dòmi nan fè nwa non, kite m rive bò boutik la m al achte yon balèn pou 25 goud. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mezanmi nou pa mande m koze. Apèn m parèt nan boutik la konsa, lè m gade m wè gon seri de bèl limena. Nou pa konnen m pa wont, m di vann mwen yon anpoul, pandansetan m konnen pa menm gen kouran. Gon bagay m ap tande nan zòrèy mwen depi avanyè, akoz de bagay sa m wè gon seri de ayisyen ki kòmanse ap bay tèt yo pwoblèm. Afè koze m tande prezidan Abinakrèk di o l pral voye 10 000 ayisyen ale pa semèn. Sa misye di la? M pa konprann. M pa konn si se vre. Kòm bouch li pou li, l ka di nenpòt sa l vle. Men si se ta vre, kesyon mwen menm m ta pral poze l, m ta pral mande l èske e lajan nan pòch li ki te mennen m isit. Pou mwen menm m konnen m la jiskaske peyi m lan rale on souf. Retire poul anba dan chyen, lè l moute bra li kaka sou tèt ou. Èske n te konnen sa sa vle di? Ebyen e sa k pase Ayiti a Sendomeng la a? Eske nou wè koze? Men kote la mairie? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi? Ou tande yo di yo bezwen 10 000 ayisyen pa semèn, ou pa gen yon bout papye nan mouda w, ou gen kè ou pran lari a. Sa k touye m plis la, menm yon vye bwa telefòn ou pa gen nan pòch ou. M ap gade lè yo pran w kiyès k ap pran nouvèl ou.